Gen yon pakèt moun Chili, ou tande k ap achte kay. Foli achte kay yo gen. Foli achte kay yo gen. Bon, m p ap kont yo paske mwen m te gen foli a tou. M te fè foli a tou an 2023. Lè m wè tout moun ap achte kay, achte kay, m di en en, m pa ka nan peyi a pou m pa achte kay mwen tou. Enben m manke tonbe nan cho. M manke tonbe nan cho paske m potko prè pou m te achte kay vrèman. Enben pou ti kòb m te kalifye a, kote m al jwenn kay avèk kòb sa a? M te manke nan pwoblèm. M te manke nan pwoblèm. Kote m al jwenn kay la te tèlman danjere. Enben, sa k fè m pa pran nan cho? Pandan m nan pwosesis la, mèt kay la te di m l ap kite Santiago, li pral andeyò, m mèt al rete nan kay la toujou pandan pwosesis la ap mache a. Enben, m poko gen yon mwa nan zòn nan. Vòlè ap ban m pwoblèm, vòlè ap ban m pwoblèm. M di, en, genlè m p ap ka rete nan zòn nan. Kounye a la, m vin fè panse, m di, bon, kòm pwosesis la, li an kou, m kapab rete an atandan epi an aprè m a lwe kay la. Paske se te yon bèl kay, ou konprann? Bèl kay, bèl espas. M gentan wè, yon kay konsa nan 10 an, nan 20 an, l ap vo anpil lajan. Men sa m te panse a, e pa sa l te ye vrèman. Enben, lè m di m a mete l nan lweyaj, kounye a la, lè ke m mande enfòmasyon, paske mwen m depi m rive nan yon zòn, m toujou bat, li mèt yon grenn zanmi pou m gen. M mande l enfòmasyon, yon Venezyelyen. Venezyelyen an di m konsa, E! Monchè m pa ba w konsèy non. Si w wè ou pa deside pou rete la, si w ap achte kay la ou p ap ka rete la, depreferans, kite pwosesis la oubyen al tcheke kay nan yon lòt zòn. Misye di mwen menm, m achte kay la a tou. Se pa la a m te rete non. M te mete l nan lweyaj. Men, mete m mete l nan lweyaj la ti jèn, yo pa janm peye m. Chilyen an fin lwe l kay la, li pase 2 mwa, li pase 3 mwa, goumen pou goumen avè l pou l peye w kay la. Li di alafen, lè l wè bagay la konsa, li oblije retounen nan kay la malgre l konnen zòn nan pa bon. Avèk anpil pridan, li rete nan zòn nan. Men si m konnen m pral achte kay sa a, se lwe m pral lwe l. Dekwa ke pou m ka fè kòb la, monchè m ap nan kouri. Enben, si dam sa a pa t ap kite zòn nan pou l t al andeyò, enben m t ap nan cho a kay la. Kounye a la, m t ap fin achte l, li t ap difisil pou m te revann li. Kounye a la, li t ap al oblije pou m rete nan zòn nan e m pa t ap janm ka rete nan yon zòn konsa. Kisa m t ap al fè avèk kay sa a? Enben, avan nou achte yon kay, li enpòtan pou nou verifye nan ki zòn n ap achte l. Ay, m pa bezwen site non zòn yo, pa gen yon moun ki Chili ki pa konn ki kote k danjere nan peyi a. Yo tout konnen. Enben, mwen menm konsèy m te ka ba nou, avan ke ou achte, ou di w ap achte yon kay, gade kapital ou a pou wè. Si w wè kapital la twò piti e nan sa w genyen an e nan vye zòn w ap jwenn li, de preferans, se te 5 an travay ou ka fè ankò oubyen 10 an travay, dekwa ke pou w ka kalifye pou yon bèl kredi, pou w ka achte yon kay nan yon bon zòn. Sinon, ou ka met tèt ou nan pwoblèm. Ou ka fin achte kay la, ou bezwen vann li, ou pa ka vann li, e ou pa ka ret ladan l. Vòlè ap ba w pwoblèm. E sa m te gen pou m di nou. Pa kouri, pa fè tèt cho, pa fè foli. Tann lè w ka achte yon kay nan yon bon zòn pou w achte l. Pa gade de bote kay la. Gade de bote zòn nan. E sa m te kapab di nou. Enben oke. N ap wè nan yon lòt videyo. Si w poko abòne ak paj sa a, abòne pou w ka jwenn plis enfòmasyon. Baw!